Nan lavi, nenpòt sitiyasyon difisil ke w kapab travèse, pa janm dekouraje e pa janm bouke fè byen, paske pafwa pou delivre, se pa rapò avèk yon byen ke w pral fè pou yon moun. Jèn gason sa n ap gade la, nou pral gade kijan ke lavi l pral rive chanje akoz ke li gen yon bon kè. Li pral sove lavi yon dam san ke l pa rekonèt dam nan, li pa konn ki tip de moun dam sa ye. Epi nou pral gade pa rapò a jantiyès li, kisa ki pral rive l. E sa k pi etonan kote ke l pral fè byen pou dam nan, te gen yon anvlòp ki plen lajan nan machin nan, li p ap pran l. Ebyen se akoz de tout sa yo ki koz lavi jèn gason sa pral rive chanje. Kòm pwofesyon l, se soti nan lari an chak jou vin lave machin jis pou l kapab viv. La li vini yon jou maten, li ap salye mesye yo epi li fin pale ansanm avè yo, epi li pral ale jis pou l kapab al fè travay li. Men gen yon dam ansanm avèk tout mari l ki pral bezwen pou yo lave machin yo. Medam, mesye, dam nan ansanm avèk tout mari l ki prale pou yo al bay jèn gason sa lave machin nan, nou pral gade kijan ke sa pral pase. Mesye a ansanm avèk madanm li rive epi jèn gason an ap endike yo ki kote pou yo mete machin nan kanpe dirèkteman jis pou l kapab lave l. La, mesye an desann ansanm avèk tout madanm li al pale ansanm avèk jèn gason an. Epi l di jèn gason an pou l kapab ba l bon sèvis pou l lave machin nan byen pou li. Men jèn gason an li menm li poko konnen ki rekonpans ki pral gen aprè sa. La li ap pale ansanm avèk mesye an, li di ke depi yo rive nan zòn sa, depi se li menm ki lave yon machin pou yon moun, moun nan toujou renmen travay li e se sa k fè li gen kliyan, epi l montre mesye an ki kantite machin li gen pou l lave nan menm moman. La li kòmanse lave machin nan pou mesye a. Li fin lave machin nan epi yo te ale. 5 jou pli ta, medam mesye, jèn gason an te tèlman ba yo yon bon sèvis, dam nan ansanm avèk tout mari l yo retounen vin kote menm jèn gason an ankò jis pou l kapab relave machin nan pou yo paske yo santi ke travay lan te vrèman konfòtab. La li vini l ap pale ansanm avèk jèn gason an epi l ap remèsye l ke jan l te lave machin nan li te vrèman nan sans li. E l di l konsa pou l kapab lave machin nan pou li menm jan ankò. Epi jèn gason an reponn li, li di, pa okipe w, se konsa mwen travay. Tout moun ke m travay pou yo, yo toujou remèsye m paske depi m ap travay pou yon moun, m deside travay pou li ansanm avèk tout kè m, m mete tout mwen menm nan sa ke m ap fè a. Paske si moun nan ban m kòb li pou m fè travay lan pou li, m sipoze fè travay lan jan ke l mande l la e nan fason ke travay lan li menm l ap fè moun nan plezi. La, li fin pale ansanm avèk dam nan epi dam nan al fè yon ti chita lòtbò jis pou l kapab tann machin nan aprè jèn gason an lave machin nan. Nan yon ti tan, jèn gason an ap lave machin nan, dam nan santi ke l pa twò byen. Epi l santi l pa twò nòmal, touswit li pral kote jèn gason an pou l di jèn gason an prese prese fin lave machin nan paske mwen pa santi m twò oke, fòk ke m ale pou m rantre lakay mwen, mwen pa santi ke m ap ka rete ankò. Epi li vin rive yon moman kote ke li di jèn gason an, ebyen genlè pito w kite machin nan, m a retounen vin lave l. Jèn gason an di, non w mèt kite m ap gentan fin lave l yon ti moman. La y ap pale. Ebyen touswit dam nan ki santi l pa byen, li endispoze. Ebyen se la menm jèn gason an ki pran dam nan, li mete nan machin nan, li pral kouri ale lopital ansanm avèk dam nan, jis pou l kapab sove lavi dam nan. La gen yon anvlòp ki te anba tèt dam nan, kote ke dam nan rale anvlòp la met anba tèt li. Epi jèn gason an pran anvlòp la, li tounen anvlòp lan dèyè. E li gentan santi sa ki nan anvlòp la. Men se pa sa ki enterese l, se jis lavi dam nan ki enterese l paske li se yon moun ki p ap manyen sa ki pa pou li. Nan kèk jou aprè li te fin mennen dam nan lopital la epi jou vin rive pou l al. travay, li rive nan travay lan epi li chita l ap kalkile, l ap panse ansanm avèk dam nan, l ap di li pa konn kijan dam nan ye, depi lè ke l fin mennen l lopital lan li pa konnen si ke dam nan pa gen yon pwoblèm ki pi grav. La li vrèman enkyè, san ke l pa menm rekonèt dam nan, se sèlman lave yo konn pote ba l lave machin, epi nou wè l vrèman enkyè konsa medam mesye. La li vini li kontinye lave machin yo kòm dabitid. Epi gen yon mesye ki vini sou yon ti machin, li pakin machin nan devan lòt machin li t ap lave a epi li pral pale ansanm avèk jèn gason an. Men depi lè l salye jèn gason, jèn gason an gentan wè se mari dam nan. Epi jèn gason an gentan mande, O! Mwen byen kontan wè w la, mwen te vrèman enkyete m paske mwen pa konn kijan madanm ou ye. Depi lè ke madanm ou te fin santi l pa alèz lan, mwen te mennen l lopital, men mwen pa janm pran nouvèl li akoz ke mwen pa t gentan pran nimewo telefòn li. E la menm, mesye an di jèn gason an konsa, Èske w ap ka fè yon ti kite la pou yon ti moman pou w ale ansanm avèk mwen lakay lan? Epi, mesye an te gen yon machin li t ap lave, epi li fè yon ti kite machin nan jis pou l kapab kouri al wè dam nan kijan ke dam nan ye. Gen anpil moun ki te ka di, A, m ap gentan ale, kòm mwen gen plizyè travay pou m fè, m ap rete pou m fè travay yo, epi w a vini chèche m nan talè. Non, mesye an pa di sa. Mesye an, apèn ke li vin chèche jèn gason an, jèn gason an tou ale jis pou l kapab al wè dam nan, paske sa k nesesè pou li, se vi dam nan e prezans dam nan pou l kapab wè kijan ke dam lan ye. Li vini, li salye dam nan, epi mari dam nan kanpe. Dam nan ki vrèman ap remèsye jèn gason an pou gwo travay sa ke l te fè pou madanm li an. Pandan ke l pa t la, Pabyen an te pran madanm li epi li te deside kite tout travay li ta fè, kite machin yo, pandan ke se lajan l li ta fè. Li te kapab di li rele yon anbilans men non, li te kouri pito pran machin dam nan kouri al mennen dam nan lopital. E yon bagay ki trè fò kote ke mesye an pral di jèn gason an, e te gen yon bagay ki vrèman etone m, kote ke te gen yon anvlòp lajan nan machin nan, ou pa t deside pran lajan. Mwen santi sa vrèman gran, mwen pa konn kisa pou m ta ba ou pou m ta remèsye w, men ti sa ke m santi ke m pral ba ou a, mwen santi l vrèman raz devan zye m pou sa ke w te fè a. Non sèlman ou sove lavi madanm mwen, epi ou pa t chwazi pran ti kòb sa ke m te gen nan machin nan. Waw! Epi li di konsa, bon jodi a mwen deside fè w kado gwo apateman sa. Men anvlòp lajan, medam, mesye, nou kapab wè jan ke l gen yon ti flèch sou li. E mesye an vrèman pale ansanm avèk jèn gason an, li fè jèn gason an konprann ke moun sa yo vrèman rar nan sosyete a. Paske imedyatman ke yon moun te wè yon anvlòp, kanmenm li te ka pa t pran tout sa ki ladan l, men li t ap eseye manyen sa k ladan l kanmenm. Epi mesye an di jèn gason an sa ki te nan anvlòp la, se yon ti lajan ki tou piti. Men, ou pa t deside desann valè w ansanm avèk ti kras kòb sa. Men sa ke m gen pou m fè w kado, mwen fè w kado yon apateman kote ke ou pral gen pou w vin viv byen, ou pral kite travay ke w ap fè a. M ap tou chèche yon travay pou ou, pou kapab travay, pou lavi w kapab chanje. Paske yon moun konsa nan yon sosyete, se yon bagay ki vrèman ra anpil. Nou wè kijan lavi yon moun pral chanje non sèlman pou yon byen ke l fè pou moun, epi ankò pou respè l, jan ke l ye, li pa t chwazi manyen sa ki te nan anvlòp la paske l te konnen li pa t pou li. Ebyen li vin jwenn rekonpans yon bagay ki pi gwo. Ebyen se sa, gen anpil moun ki toujou dèfè tèt yo lèd, manyen yon ti bagay ki kapab denigre yo, pandan ke yo pa janm konn kisa ki kapab vin rive nan vi yo, yo pa janm konn kisa Bondye li menm li te sere pou yo. Ann toujou fè byen, ann fè byen, ann pa sispann fè byen e ann pa dekouraje fè byen medam mesye. Se te yon plezi pou Histoire de vie te pote bèl videyo sa pou nou. E pa bliye desann nan espas kòmantè a pou kapab ekri m ap toujou fè byen menm si ke moun mwen fè byen pou yo a mwen rive desi men m ap jwenn rekonpans lan nan men yon lòt moun kanmenm. Babay tout moun m ale n ap tande m ankò nan yon lòt videyo. E pa bliye abòne ak paj lan e like paj lan e pataje videyo sa toupatou pou fasilite plis moun wè l. Mèsi.